Bonjour, bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. Bienvenue sur la chaîne Psycovida Faniel E. Toujours une tasse de santé mentale et sexuelle et d'information. Se yon imans e reyèl plezi pou ke nou kapab rejwenn nou sou platfòm nan jodi a. E sesi nou pral kontinye pale w sa ki fè aktyalite. Avan ke nou antre nan tout detay nou pou jounen jodi a, nou vle fè w konnen ke nou gen yon gran challenge, yon konkou ke nou relanse pou ke nou kapab bay kado Nwèl. An pasan, genyen anpil lòt, se mande yo mande w lajan, men nou menm nou pataje sa nou genyen ansanm avèk ou, se kado n ap bay. Lè w fin gade videyo sa, ou va klike nan link ki plase anba videyo an, e l ap voye w dirèkteman sou platfòm ki gen pou wè ansanm avèk challenge ki kòmanse depi 18 novanm ki pase la, e l ap pran fen 18 desanm. 100 dola US ke Psycovida, enben, ap fè kado. Klike sou link lan, l ap voye w sou platfòm nan, epi l a di w ki fòmalite pou ranpli pou kapab patisipe nan gran challenge sa. Jodi an, il n'y a pas trop de commentaires avant. Nou pral. Buen día. Rosemary Méndez del periódico Listín Diario. Presidente, usted ha dicho que la crisis de Haití es una amenaza para la República Dominicana. ¿Qué cosas le preocupan de manera particular? Y sobre el mismo tema, a principios de este mes, el canciller dominicano y el director del DNI realizaron una visita no oficial hacia el país vecino Haití, sin que hasta el momento se conozcan los detalles de dicha visita. ¿Podría explicarnos, por favor? Eksplike nou, silvouplè. Mira, nosotros enviamos Gade, nou menm, nou te voye yon delegasyon Ayiti pou kapab swiv plizyè pwoblèm, pami yo, yon lajan ke yo t ap touche a chak kontenè, e avèk ekspòtasyon ke Dominiken voye ann Ayiti. Ayiti se dezyèm patnè ekonomik peyi a, e sa t ap vin fè ke pwodui dominiken yo vin pi chè ann Ayiti. Nou t ale, nou pale avèk prezidan Jovenel Moïse, nan sans sa, e li menm li te mete an reta pou yo kapab touche lajan sa, ki se pa t yon enpo, se te yon taks kote yo te konn ap sipèvize e kontenè yo. Epi tou, nan yon lòt tèm, nan relasyon bilateral ke n ap trete yo, e ke nan pwochèn semèn ou dimwens mwa, nou pral anonse a peyi a. E nenpòt sitiyasyon, nenpòt kriz ann Ayiti, li afekte nou nan diferan mezi. Li afekte nou nan pwennvi sekiritè, li afekte nou nan pwennvi imigrasyon, li afekte nou nan pwennvi ekonomik, nan tout aspè. Se yon peyi ki fè fwontyè ansanm avèk nou. Li genyen nenpòt detay, nenpòt bagay ki pase, li gen repèkisyon nan peyi nou. Epi tou nan sa, gouvènman sa l ap bay swivi trè pwòch a tout tèm ayisyen yo. Paske reyèlman li genyen yon repèkisyon enpòtan nan tout òd nan lavi sosyal e ekonomik peyi nou an. Buen día. Rosemary Méndez del periódico Listín Diario. Presidente, usted ha dicho que la crisis de Haití es una amenaza para la República Dominicana. ¿Qué cosas le preocupan de manera particular? Y sobre el mismo tema, a principios de este mes, el canciller dominicano y el director del DNI realizaron una visita no oficial hacia el país vecino Haití, sin que hasta el momento se conozcan los detalles de dicha visita. ¿Podría explicarnos, por favor? Eksplike nou, silvouplè. Mira, nosotros enviamos Gade, nou menm, nou te voye yon delegasyon Ayiti pou kapab swiv plizyè pwoblèm, pami yo, yon lajan ke yo t ap touche a chak kontenè, e avèk ekspòtasyon ke Dominiken voye ann Ayiti. Ayiti se dezyèm patnè ekonomik peyi a, e sa t ap vin fè ke pwodui dominiken yo vin pi chè ann Ayiti. Nou t ale, nou pale avèk prezidan Jovenel Moïse, nan sans sa, e li menm li te mete an reta pou yo kapab touche lajan sa a, ki se pa t yon enpo, se te yon taks kote yo te konn ap sipèvize kontenè yo. Epi tou, nan yon lòt tèm, nan relasyon bilateral ke n ap trete yo, e ke nan pwochèn semèn ou dimwens mwa, nou pral anonse a peyi a. E nenpòt sitiyasyon, nenpòt kriz ann Ayiti, li afekte nou nan diferan mezi. Li afekte nou nan pwennvi sekiritè, li afekte nou nan pwennvi imigrasyon, li afekte nou nan pwennvi ekonomik, nan tout aspè. Se yon peyi ki fè fwontyè ansanm avèk nou. Li genyen nenpòt detay, nenpòt bagay ki pase, li gen repèkisyon nan peyi nou. Epi tou nan sa, gouvènman sa l ap bay swivi trè pwòch a tout tèm ayisyen yo. Paske reyèlman li genyen yon repèkisyon enpòtan nan tout òd nan lavi sosyal e ekonomik peyi nou an. Et c'est là que toute information nous prend fin pour aujourd'hui, hein. Si vous avez aimé, tant mieux. Si vous n'aimez pas, la vie continue. On se reverra dans la prochaine vidéo pour de nouvelles informations. Bonjour, au revoir.